Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Fefe. Jodi an m vini avèk yon lòt ribrik pou ou ki se sa ke ou dwe konnen. Sa ou dwe konnen se ke twò prese pa fè jou louvri. Se yon pwovèb kreyòl ke anpil nan nou konnen. Men anpil nan nou dèfwa pa janm aplike l. Rezon an se ke dèfwa ou konn wè yon bagay, ou cho dèyè l, ou cho pou jwenn sa w bezwen an. Men malerezman, chak moun gon pakou nan lavi. Tan pa w la, lè l ap rive a, l ap rive egzakteman lè l dwe rive. Li p ap rive ni an avan, ni an aryè. Donk sa vle di fò w tann tou pa w. Ou pa dwe twò prese dan lavi. E yon lòt bagay ankò ke ou dwe konnen, chak moun nan lavi an gen yon chemen. Ou gen dwa sou menm wout la, sou menm longè dond ansanm ak yon moun, nou te chita nan menm inivèsite, oubyen nou te ap fè menm bagay, oubyen nou te nan menm lekòl, nou chak gen yon pakou nan lavi. Pakou moun sa a pa fòseman pakou pa w. Li gen dwa kòmanse ansanm avè w, li rive nan yon wout, li kanpe, ou menm ou kontinye, oubyen li gen dwa kòmanse ansanm avè w, li acheve kous pa l la, ou menm ou poko fini. Sa ke w dwe konnen se ke chak bagay yo gen timing yo, gen tan yo, ok? Ou dwe respekte tan pa w la, ok? Anplis tou, pa gen anyen ki fèt, jan w wè m di nou an, konsa konsa au hasard. Li fèt lè ke l te dwe fèt. M ap pran egzanp avè w, trè klè. Gen timoun, mwen, gen timoun m te nan menm karyè avèk yo. Nou te nan menm inivèsite, nou ta sipoze fè tout pakou la ansanm. Men non, mwen menm mwen te kanpe. Gen k kontinye. Genyen ki jiskaprezan ki ap kontinye toujou. Mwen menm, kous pa m nan acheve. Donk se konsa lavi an ye. Mwen pran ti tan m pou m eksplike nou an gwo e an detay ribrik sa. Paske anpil fwa n ap fè eksè de vitès, men nou pa janm konnen defwa Bondye nou an, lanati ke nou wè la, li te kreye, Bondye te pran l, li te fè l an 6 jou. E setyèm jou a, li te repoze. Sa vle di chak bagay yo te gen lè yo. De menm ke ou menm, pa twò prese nan lavi. Paske twò prese pa fè jou louvri. E next bagay ke m ap gen, pwochen ribrik ke m ap vini ansanm avèk li, mwen panse twò prese pa fè jou louvri. Petèt mwen ka debat li pou nou. Ok? E si gen lòt bagay tou mwen ka ajoute, m ap ajoute. Donk, e anplis ankò, m vle nou konnen ke chèn sa a, depi w tonbe sou videyo sa a, klike sou li, abòne, pataje l, paske li la ke pou pozitivite. Se yon chèn ki la ki pou ede w grandi, se yon chèn ki la ki pou enstwi w, se yon chèn ki la ki pou muri w nan yon sans. Pou pèmèt ou grandi sèn. Andwa w, antouraj ou pa dwe sèlman antoure avèk move zè. Aprann tande sa ki bon. I love you.